Si w pa fè kòlè, tande. Se pa chanje nou chan. Lapè Bondye avè nou. E nou gon ti jès nou vle fè avèk Djakout, paske se yon djaz ki trè rezilyan, kèlkeswa sa l ye a, yo la, yo kenbe, yo kenbe, yo kanpe. Ok? So, jan n wè l la, m ap li l pou nou rapidman. Presented to Djakout Number One. Thank you for your many accomplishments and contributions to the Haitian music industry. Konpa is forever. New York, September. Ok. Djakout, Djakout, Djakout. Mezanmi oh, Maestro Richie, w ap fè m pi renmen w wi. Maestro Richie, au nom de Djakout Number One, avèk tout fanatik Djakout Number One yo, Ayiti tout antye, paske se nou ki mete Djakout kote li ye a, nou tout mete vwa nou ansanm pou nou di w mèsi pou plak sa. Mèsi Maestro. Se pa mwen li ye pou fanatik Djakout yo. One love cheri. Mwen menm, mwen menm, remèsiman m bezwen nan maestro a, sa m ap mande maestro a, pou n ka di l mèsi. Maestro, ou di yon bagay, ane pwochèn si Dye ve, nou p ap pèdi w non, pa fè kòlè non. Di, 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 di pèp la se jwe w t ap jwe. Ok, e, ou wè mwen menm m pa renmen reponn nou, e nou konnen si m ap reponn nou, m ap reponn nou. Paske granmoun kon timoun fè kòlè, men se makak ki fè grimas, ou menm se grimas ou konn fè, kite m fè kòlè. Bon bagay, maestro cheri. Ret la ou poko prale. Ann ale, ann ale, ann ale, ou poko prale. Kite l ale, oh, kite l ale, nou kite l ale, kite, li fatige pou jan, kite l ale. Jan nou pral jwe a, kite l ale. Maestro a fatige, kite l ale. Kite l ale, kite l ale. Maestro a fatige.